N ap salye zanmi entènot ki ansanm avèk nou, se Radyo Wave FM Haïti, e ou menm k ap gade nou un peu partout à travers le monde, nou vrèman kontan retwouve w. La, nou nan yon direksyon lekòl ki pase de prezantasyon nan vil Gonayiv. E n ap bay le swen avèk direktè a pou l prezante l. Nou di w, salut direktè, se Radyo Wave FM. Salye, nou salye Radio Wave, nou salye chak jounalis ki prezan nan lè sa, e se yon plezi pou nou patisipe nan emisyon sa la. Se yon plezi pou nou patisipe nan emisyon sa, e plezi la se pou nou li ye, paske ou fè onè, ou fè nou onè pou resevwa nou nan biwo w. Jodi a, se vrèman enpòtan, n ap voye yon sinyal ki tèlman pozitif sur l'éducation à travers le monde. La, m panse tout moun k ap gade videyo sa, yo pran plezi yo ladan l. E nou nan ki kolèj e nou avèk ki direktè? Bon, nou nan enstitisyon La Pléiade de Gonaïves, nou avèk direktè Estimé Simon. Direktè Estimé Simon, la, pa bliye, nou rankontre nan biwo w pou nou pale w de yon inisyativ ke yon gwoup de jèn etidyan pran, ki se les gouverneurs de la rosée, ki se Super Challenge, e ki se yon inisyativ ki mete autour de la table e diferan etablisman eskolè, kote ke y ap gade pou yo wè, y ap frape konesans yo ansanm pou yo konprann, pou yo kenbe yo pi pwòch du livre. Kòman ou menm ou twouve inisyativ sa a? Bon, e de ma part, nou twouve enstitisyon, inisyativ sa li louwab, tenant compte de enpòtans lekòl genyen nan lavi moun. E nou felisite responsab Super Challenge yo pou yon tèl aktivite. Se vrè ke anpil lekòl lavil la pa patisipe, men pou tout sa ki patisipe, e notamman La Pléiade, nou felisite yo. Nou jwenn de bòn nòt de enstitisyon miks La Pléiade. E ki travay ki fèt pou nou kenbe estanda lekòl la malgre les vicissitudes? Bon, tenant compte de sitiyasyon peyi a, se vre nou te ka fè plis, men nou konnen tout sa k ap pase nan peyi a, li afekte elèv nou yo, men kanmenm ekip direksyon an mobilize e paran yo mobilize pou nou akonpanye timoun yo e pou yo bay le minimum de yo menm. M ap tande etidyan e sitou inisyatè yo, e Super Challenge, ki se les gouverneurs de la rosée, e yo menm yo eksprime satisfaksyon yo lè yo te rive bò kote w, yo di ou te resevwa inisyativ sa a bra ouvè. Men kisa k pouse w anbrase pwojè sa a e menm enplike, poukwa pa, lèse lekòl la patisipe nan yon tèl inisyativ? Bon, aktivite sa a li otman enterese m, se paske se yon aktivite ki gen rapò avèk konesans, se yon aktivite otman entelektyèl, donk nouzot kòm entelektyèl, nou akeyi aktivite sa a de bra. Waw, se vrèman, sa fè nou plezi lè n tande sa. Men, direktè, ki atant ou? Aprè plizyè mwa, lekòl la, nou wè tibilans politik, nou wè kisa k pase nan peyi a, jodi a la, e nou rebalanse. E ki atant ou avèk rezilta yo, sitou aprè tout moman de repi sa yo? Bon, atant nou li vrèman enòm, e nouzot kòm responsab, sa nou konte fè, se rankontre tout aktè yo, a savwa les professeurs, les parents et l'équipe de la direction, pou nou rive ankadre timoun yo e pou nou kapab retwouve minimòm de rezilta lakay yo. E ou panse sa fasil pou nou fè ou ankò nou pral fè tout sa k depann de nou pou nou respekte sa? Non, se pa fasil. Se pa fasil, men depi gen volonte, nou kapab jwenn rezilta. Ki yon mo ou t ap plase pou jèn ki pran inisyativ e kote ke yo mete diferan etablisman eskolè nan yon rankont, nan yon anbyans entèlektyèl, kote ke yo menm y ap pataje konesans yo ki se yon konkou ke nou rele Super Challenge? Ki mo ou te ka oktwaye oubyen lanse avèk gwoup jèn sa yo? Bon, m felisite yo e mwen mande pou yo kapab fè plis defò e nou mande tout lòt lekòl ki poko patisipe nan tèl aktivite e ke lan pwochen pou yo kapab anbwate le pa. Nou wè ou prezan, ou gade match. E lè w kanpe etanke direktè w ap gade jèn jounen jodi a, e nou konnen fenomèn rezo sosyo yo, jèn yo yo menm, yo beaucoup plus loin du livre, sa pa enterese yo, gen yon dezenteresman total, e sitou an Ayiti, paske pa bliye pa gen yon politik pou la gestion des réseaux, tout moun fè sa yo vle sou rezo yo. Lè w gade wè gen timoun ki motive, kòmsi wè yo kanpe avèk yon santiman de fyète, y ap vann imaj lekòl yo, yo nan liv, y ap chèche, y ap fouye. Se ak santiman ou menm, ou konnen nan tan pa w la, bagay yo pa t konsa. Se ak santiman w ap gade e timoun sa yo, yo menm k ap fè efò sa yo. Bon, santiman, se avèk yon santiman de fyète. E se sa k fè nan sans sa, nou mande diferan elèv ki frekante diferan ekòl o nivo de lavil pou yo kapab imite elèv sa yo, e konsa nou kapab gen yon lòt sosyete. Mèsi, direktè. Merci beaucoup. Radio Eve. Siksè. Mèsi, direktè. E se enstitisyon Mix la, enstitisyon La Pléiade, Radio Eve FM te vrèman kontan nan biwo direktè a, e sou lejid les gouverneurs de la Rosée. Jeff Charles au micro, check it out.